Nou verifye, nou wè ke pri de la minute lan, pou nimewo lan, li vini a 16 goud 50. Ok, vwala. Èske Digicel ka ban mwen yon eksplikasyon ke yon minit kominikasyon de Digicel mwen a yon lòt nimewo Digicel, menm operatè a, li koute m, yon minit koute m 16 goud. Ki eksplikasyon n ka ban m de sa? Se menm pri an tou pou si ou te fè yon apèl vè lòt rezo an tou. Egzakteman. Kounye a, ki eksplikasyon n ka ban mwen la kounye a? Èske minit lan koute 16 goud? Se sa m bezwen konnen. Byen si, byen si, se 16 goud 50 li la minit. Donk pou se eksplikasyon sa, donk pou pri minit lan, li. Se konbyen, se konbyen, se konbyen yon minit Digicel a Digicel? 16 goud 50, mesye Carl Emile. E m ap raple w byen, e koute wi, m ap di w sa byen, paske m pa vle fè dezòd, Apèl sa m gen avè w la, li anrejistre e m ap pibliye l, oke. M ap pale avèk yon operatè Digicel, ou di m ke yon minit Digicel, li koute 16 goud 50, se sa? Bien sûr, pou nimewo pa w la, mesye Carl Emile, nou verifye, e ke minit Digicel yo ap koute w 16 goud 50, si ke pa gen yon plan ki ofri minit ki ak. Non! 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 Tande, tande, tande. Pa fè sa. Pa fè sa. Ok? Pa fè sa. M ap, tande m, tande m, tande m kounya. Ban m di w yon bagay. Digicel se yon operatè ki di men konbyen li faktire minit li. Li gen sikilè k sòti, li di men kòman l faktire minit li. Ok? Pa janm gen kenn kote Digicel di ke minit Digicel a Digicel koute 16 goud 50. Wi, donk, mwen se poutèt sa ke nou la. Donk, nou. An, se pou sa w la? Ou la pou di m ke minit lan se 16 goud 50 li ye kounya? Sa, se pou sa ke sèvis kliyantèl lan li la e mesye Carlevin, li disponib chak jou soti 8 è nan maten. Brother, e pa sa w ap di m la, tande, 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 tande byen, sa w ap di m la m konnen l deja. Afè sèvis kliyantèl la, se sa. Ou di m ke sèvis kliyantèl la la pou l di m ke minit Digicel koute 16 goud 50. Se sa. Ikonpri sa, mesye Carl Evans, paske nou la pou n ba ou tout enfòmasyon ki relatif avèk kont ou an ke ou menm. Donk peyi a dwe konnen, peyi a dwe konnen ke apati de jodi a la, petèt yo gen dwa pa t konn sa, ke yon minit Digicel, si ou pa gon plan sou telefòn ou, minit lan de Digicel a Digicel koute 16 goud 50. Enfòmasyon sa te toujou la pou kèlkeswa kliyan Digicel ki gen yon kat sim ki ap sèvi avèk kat sim Digicel la, mesye Carl Evans. Se dwa l, se de, li gen dwa sa pou l rele, pou l mande tout enfòmasyon ki relatif avèk kat sim nan, epi se poutèt sa sèvis kliyantèl lan la li menm, pou li kapab asiste. Ok. M dakò wi. Donk 3 minit, 3 minit de kominikasyon koute m konbyen ou te di m 54 goud? 40, 40 konbyen goud? Jan ke nou te di la, mesye Carl Evans, a 10 è 07 maten an, te efektye yon apèl ki te koute l 54 goud 90. 54 goud ki se 3 minit, 3, ki te dire. Konbyen kòb? 3 minit, 3 minit ki koute m 54 goud konbyen? Se 583 segonn konekte avèk yon nimewo ki kòmanse pa 31 35. Wi, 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 wi. Mwen pa kapab ba ou tout nimewo paske, pou nou Wi, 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 pou sekirite, se nòmal, se nòmal. Pataje PEK 1 sim nan avèk. Apèl la te dire 183 segonn, li te koute w 54 goud 90 santim sou kont prensipal ou paske ou pa t genyen yon plan ki ofri minit ki te aktif, mesye Carlos. Se eksplikasyon an sa, dakò? Ok, dakò. Mèsi bokou, Digicel. E M pa kwè jounen ap pase m ap fèmen sim sa a. M ap kase l jete yon kote. Mèsi anpil. Ok Digicel, mèsi anpil, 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 anpil. Bon bagay. Kenbe la. Peyi Dayiti renmen nou anpil. N ap enfòme w ke mesye Calvin, se pa sa ki vrèman nesesè. Donk si ou rele, donk nou kapab ba w. M ap di w, wè sa n ap fè la mesye. Gade brother, brother, ban m di w yon bagay. M konnen se yon djòb w ap fè ou menm. Ou konn sa Digicel ap fè la, li eskwokri, li se gang. Sa plis ke vòlè. Ok man. Sa plis ke vòlè. Nou pa gen ankenn non n ka bay sa ankò. Sa se gang, se vòlè, se eskwokri n ap fè nan peyi a. N ap kase ponyèt moun. On minit de kominikasyon de yon sèl operatè pa ka koute 16 goud 50. Wi, sepandan, nou ofri lòt plan. That's bullshit! Paske lè w ap di m nou ofri plan, sa pa antre nan kad kòmsi, bon, on egare ki pa konn bagay konsa. M pa ka ap itilize yon konpayi telefòn pou n ap di m ke si m pa fè plan, minit telefòn koute m 16 goud 50. Se eskwokri l ye. Byen sûr, mesye Carlevens, plan yo se sa yo la, se yo kapab pèmèt kliyantèl lan itilize ak. Konpayi an pa ka ap rete sou plan. Plan se yon avantaj nou bay, mesye. La kounye a, se ou menm k ap detèmine e politik de fonksyonman konpayi an la. Antouka, peyi a pran nòt paske voice sa a m ap fè l fè le tou peyi a la. M ap pral lage l sou rezo sosyo, m anrejistre l pou nou aprann konnen ke Pou pèp la konnen ke, pou Ayisyen k ap pase mizè anba men nou, pou yo konnen ke on minit de kominikasyon l koute 16 goud. Se sa a yo bezwen konnen. Si ke kliyan li pa gen yon plan ki ofri minit ki Egzak, egzakteman, egzakteman. Ya. Ya. Plis ke dè dizèn de plan ke Digicel li menm li ofri. Egzak. Pou pèmèt kliyantèl li an sèvi avèk pwodui e sèvis ke li menm li ofri avèk de kou ki redui. Gen plan ki ofri minit. Ou kapab aktive yon plan, pa egzanp, nimewo prefere, ki pa menm koute w 30 goud, ki ap pèmèt ou fè 24 è tan pa Egzak. Politik Digicel la kounye a se plan l ye. Se sa. Politik la se plan. Depi w pa fè plan, w ap peye minit lan 16 goud 50. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Digicel, mèsi anpil. Ok, yeah. Toujou la pou nou sèvi w, se sa k fè nou disponib chak jou soti 8 è nan maten rive 8 è nan aswè. Mèsi anpil, mèsi anpil. Li gratwi. Donk, si ou bezwen e fè yon meyè izaj de kat SIM ou an, nimewo pa w lan, nou toujou la pou nou sèvi w, pou ba w tout enfòmasyon ke ou menm ou ta renmen konnen. Dakò, mesye Claude? Mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil Digicel. Peyi a renmen nou anpil. Mèsi pou bon sèvis n ap bay, mèsi pou bon e bòn kalite de kominikasyon n ap bay, mèsi paske rezo nou an se li ki pi fyab. Mèsi anpil paske tou n ap byen faktire kliyan yo. Mèsi anpil pou sa nou fè kòm byen nan peyi a. Mèsi anpil, anpil, anpil Digicel. Nou regrèt ke se yon malantandi oubyen yon mezentepretasyon ke ou menm ou kapab fè de sitiyasyon an, mesye Carl Even. Donk, n ap enfòme w ke genyen yon bann plan ke ou menm ou kapab aktive yo apati de kòd etwal 500 dyèz 5 oubyen etwal 509 dyèz 5 oubyen etwal 223 dyèz 5. Si w bezwen plan ki ofri entènèt, ou kapab fè etwal 104 dyèz 5. Oubyen tou, mesye Carl Evans, ou kapab fè aktive plan yo apati de My Digicel. E nou garanti w, si w fè izaj de plan e Digicel li menm ofri, w ap kapab fè yon meyè itilizasyon de sèvis la, ki ap pèmèt ou sibi faktirasyon sa yo avèk de kou redwi, paske mesye Carl Evans, se pou ou ke nou la. Donk, menm jan pa gen kliyan san antrepriz la, pa gen antrepriz tou san kliyantèl. Donk, p ap janm gen antrepriz ki t ap chwazi Ou pa bezwen ban m tout detay sa yo, men. Brother, brother, mèsi anpil. Ou pa bezwen ban m tout detay sa yo, m ap kase sim nan m jete l. Menm si m rete san telefòn. Paske nou tout se menm. Ni nou, ni lòt la, ni nou, ni Digicel, ni lòt la, se menm tenten yo. Mèsi anpil. Menm salami an zanmi m, se peyi a k mande sa, se peyi a k pèmèt ke gen salami sa yo nan figi moun. Ou konprann? On peyi k ap mal jere, ki fè ke nou ka banbile konsa. Mèsi anpil. Yeah, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil, frè m. Pase bòn joune. Di manman w bòn fèt, brother. Mèsi anpil.